Jan n ap gade la a, sa a se yon kis. Kis sa li menm li te sitiye anndan ovè la egzakteman. Donk nan videyo sa a, nou pral konnen kisa kis la ye e kòman ou kapab dekouvri ke ou genyen pwoblèm sa a, kòman ou kapab prevni l tou. Hello guys, byenvini tout moun sou chanèl pa w la ki se Jere Sante m. Ou konnen deja depi w tande vwa sa ou konnen Jere Sante m rantre lakay ou. Gen anpil fi ki souvan di yo pa konn kòman pou yo kontwole sik manstriyèl yo oubyen yo pa konnen ki sik yo gen tèlman yo gen yon sik ki deregle. Konsa tou gen nan yo ki di yo rete yo pa wè règ yo, yo pa konn sa k pase yo fè tès gwosès yo pa ansent. Konsa tou gen fi ki jis rete yo wè tout sa yo fè yo pa janm ka tonbe ansent. Kisa ki konn koz sa? Anpil fwa se konn yon pwoblèm kis fi an genyen nan ovè li. Donk nan videyo jodi an nou pral pale de kis nan ovè. Nou pral di w kisa l ye, ki siy avèk sentom, ki mezi ou kapab pran pou evite rive la. Menm si pa genyen de mezi ki vrèman kapab ede w avèk sa, nan videyo sa a nou pral pale w an gwo de kisa kis lan ye. Donk ou konnen deja prensip lan se lòske w subscribe, abone avèk chanèl la, like videyo yo, anplis pataje videyo yo avèk yon lòt fanmi, yon lòt zanmi pou envite l nan fanmi Jere Sante m lan. Jan nou toujou fè l, nou toujou pran le swen pou nou di anpil anpil mèsi avèk ou menm ki toujou la sou chanèl la, ki toujou pataje, ki toujou like e ki toujou envite yon lòt moun. E ou menm ki nouvo sou chanèl la, nou di w welcome. Dabò, kisa yon kis ye? Yon kis se yon sak ki ranpli avèk likid oubyen yon sibstans semi-likid. Li kapab fòme nan yon ògàn oubyen nan yon tisi. Donk, kòm sijè nou pou jodi an se kis nan ovè, yon kis nan ovè se lòske gen yon sak ki plen avèk likid oubyen yon sibstans semi-likid ki ale nan ovè la. Konsa tou, li konn pa chita nan ovè la, li konn akote ovè lan, li konn sou kote, li pran plas li ozalantou de ovè la. Donk, an gwo, se sa ki kis nan ovè. Genyen 2 tip de kis. Gen kis fonksyonèl, gen kis òganik. Kis òganik yo, yo menm, yo souvan benign, sa vle di yo pa twò grav ke sa. Men gen 5 a 10 pousan ladan yo ki konn transfòme kèk fwa an kansè. Nan kis òganik yo, nou genyen 4 tip, sere, dèmoyid, mikoyid e anplis tou nou genyen andometriyozik ki lye avèk de pwoblèm de andometriyoz. San nou pap bliye tou genyen sendwòm des ovaires polykystiques. Donk lè nou pale de sendwòm des ovaires polykystiques lan, se lòske gen plizyè kis ki leve alafwa nan ovè la, konsa tou yo konn rete sou kote l. Li karakterize pa ogmantasyon òmòn mal lakay fi a, donk andwojèn, se yon òmòn ki sekrete plis lakay gason. Si ou menm ki fi ou gen plis andwojèn ki sekrete lakay ou, se nòmal ou kapab genyen sendwòm des ovaires polykystiques. Moun sa yo, yo souvan gen anpil plim sou po yo, ou souvan wè fi li ye, li plen bab nan vizaj li, nan estoma l, tou sa, tout sou sen l se anpil, anpil bab. M pa di konsa yon fi pa ka gen bab non, donk depi nou wè l n ap gentan wè sa, kòmsi w ap wè li prèske devlope yo tankou se lakay gason. Lè se sa, se òmòn mal la ki plis devlope lakay moun nan ki se andwojèn. Kounye a, an nou pale de siy avèk sentom kis nan ovè a kapab bay. Menm jan avèk fibwom, li pa vrèman bay siy avèk sentom. Ou santi kèk doulè, se lòske li kòmanse gwo, li kòmanse ap konprese kèk ògàn ki nan zòn kote li ye a, swa ovè, vesi, eksetera. Sa pral depan. Se sa ki pral kòmanse bay moun nan doulè, ki pral fè moun nan al lopital pou l di konsa ke li santi vant li ap fè l mal, e konsa tou l ap gen iregilarite nan règ li. Donk l ap wè si l te konn wè règ li chak 28 jou, li gen dwa vin wè l wè règ li 40 jou, 35 jou, oubyen li wè règ li sou 20 jou, eksetera. Donk vin gen iregilarite nan sik lan. Lòt gwo tonton bagay ankò li ka bay se pwoblèm enfètilite lòske moun nan li pa ka rive ansent malgre l ap plede fè bagay tout tan e mesye a ejakile end li pa janm ka ansent, li kapab yon pwoblèm kis. Lòt sa l kapab bay, li kapab bay emoraji, donk moun nan ap rete, l ap wè yon san ap vide sou li san rete. Metworaji tou lòske l gen yon san k ap koule sou li andeyò de règ li, donk se pa règ li li genyen, li toujou gen yon san k ap vide sou li, emoraji, tou sa, donk kis lan ka koze sa. Egzamen medsen an souvan bay fè pou detekte kis lan, li souvan bay fè yon sonografi, ou gen dwa al wè yon jinekològ, li menm aprè li fin fè. egzamen fizik li, nòmalman jinekològ toujou ba w fè yon sonografi, le pli souvan. Yo toujou ba w fè yon sonografi. Donk sonografi a pral fè konnen si gen yon kis e ki gwosè l e ki kote egzakteman kis sa li menm li sitiye l. Lè ou kòmanse gwo tou, lè doktè a fè egzamen fizik pou ou, lè l palpe vant ou, abdomèn ou, li gen dwa santi l tou nan egzamen fizik la. Men depi yo piti, yo pa souvan bay doulè, ou pa remake yo, menm si w manyen w pap santi anyen, yo pa ba w doulè, ou pa santi anyen, kòmsi w ap viv nòmalman. Men lè yo kòmanse gwo, yo bay gwo doulè, yo bay anpil pwoblèm. Jan m te di nan kòmansman videyo a pou nou prevni l, pa gen yon bagay ki vrèman ou ka fè pou di konsa wi m ap fè sa depi m fè l, m pap gen kis nan ovè mwen. Donk menm gran chèchè yo, yo pa janm ka dekouvri vrèman sa ki koz kis nan ovè lakay fi an. Menm jan avèk pwoblèm eklanmsi, anpil fi toujou ap genyen but yo pa janm wè kisa ki koz li vrèman. Menm jan pou kis lan, nou pa vrèman konnen koz lan, men gen kèk bagay nou ka toujou soulve pou nou wè si nou ka fè prevansyon ok. Ou menm ki fi pa fimen, pa pran tabak kèlkeswa fason an, jan yo di moun yo konn fè l, yo pran tabak nan nen, nan dan, etc. Je m'en fous. Donk esansyèl la se pa itilize tabak ditou e pratike egzèsis fizik. Si w obèz ou gwo anpil, fò w pèdi pwa, fò w fè spò anpil. Nan videyo m yo, m pa souvan renmen pale de trètman paske mwen menm m pa renmen sa ki rele otomedikasyon pou m ap voye moun nan al achte yon medikaman ki vann lib nan famasi pou l annik ale pou l achte yon medikaman. Donk mwen pa renmen pale de sa. Men pou kis lan, m ap fè yon ti pale de trètman, kòman yo konn fè trètman. Si se yon kis fonksyonèl li ye, medsen an kapab ba w randevou aprè youn ou de mwa pou l ka gade kòman li evolye. Paske yo di lè se kis fonksyonèl, li kapab rete pou kont li, li fonn. Donk si l ba w randevou retounen, li wè e sonografi a di kis yo toujou la, y ap evolye, donk li kapab fè yon trètman òmonal pou ou. Jan nou sot di an, swa li fè l a baz d'estrojèn ou de pwojestewòn, medsen an kab deside sa pou l kapab fè trètman kis lan. Konsa tou, si se yon kis òganik li ye, sa se chiriji li ye, yo pral oblije opere w pou yo kapab retire kis la, yo jis fè yon kistektomi pou ou, yo retire kis la. Konsa tou, kis yo konn tèlman gwo, pandan y ap fè kistektomi an, y ap retire kis lan, yo konn tou sòti avèk ovè, twonp, etc. Donk, m di nou sa, se jis pou nou kapab pran bonè, toujou al wè jinekològ, toujou al wè medsen nou, konsa n ap fè tchèkòp pou yo ka toujou wè èske gen yon kis k ap devlope la. Donk, lè l twò ta, li vin twò gwo, li atake kèk ògàn, li gentan atake tout ovè oubyen twonp ou. Donk, lè yo pral fè w operasyon, y ap oblije retire twonp yo, oubyen y ap oblije retire ovè yo. E ou konnen san ògàn sa yo pa gen timoun. Donk si w poko gen timoun, l ap yon pwoblèm pou ou. E sa k fè m toujou di nou fòk nou pa neglijan avèk sante nou. Se pou sa mwen la pou nou, mwen di nou tout sa ki esansyèl, men nou menm fòk nou veye, veye, veye fè sante nou priyorite nou, chèche konnen tout ti detay ki kapab vin mete nou nan pwoblèm pi devan akoz de neglijans. Jan m te di nou nan kòmansman videyo a, gen anpil fi ki souvan fè tout sa yo dwe fè pou yo ansent, yo pa ka ansent. Menm jan mwen te fè yon videyo deja, mwen te pale de koz ki ka anpeche yon fi ansent. Donk nou sonje m te mansyone kis nan ovè. Se youn nan koz ki ka rann ou pa ka fè timoun. Donk si w remake règ ou te konn vini regilyèman, ou wè l pa vini regilyèman ankò, ou wè l ap rate jou, rate jou, ou pa konn sa k pase, ou remake ou wè w gen gwo doulè lè w ap fè bagay, ou gen gwo doulè lè w gen règ ou, e anplis tou 30 jou, 35 jou, 40 jou pase, ou pa janm ka wè règ ou ankò. Donk fòk ou poze tèt ou kesyon, sa k pase? Fòk ou ale kay doktè, e espesyalman jinekològ, jinekològ la li menm, jan m sot di an, li pral fè tout sa l ka fè pou l detekte pou ou. Paske si w ret chita, ou santi sa yo ap mal mache, ou pa janm al kay doktè. Donk lè konsa, kis lan li menm l ap ogmante, l ap vin pi gwo. Donk lè l vin pi gwo, li pral vin yon pwoblèm pou ou, sa pral vin fè ke ou pa ka fè timoun, li pral vin ba w lòt pwoblèm oubyen rive nan stad kansè, lòt bagay tou sa. Donk fòk nou pran prekosyon, fòk nou jere tèt nou. Donk ou menm ki fi, si w remake ke ou wè kantite pwal ou ta sipoze genyen, ou wè ou gen anpil pwal, pilozite eksesiv. Donk ou wè ou gen anpil, anpil pwal sou ou, nan vizaj ou, ou gen bab tankou gason, tout e pwatrin ou se pwal. Donk fòk ou poze tèt ou kesyon, fòk ou ale kay doktè jan m sot di an la. Se yon pwoblèm li ye pou ou. Pou medsen an kapab ede w avèk òmon mal sa a k ap ogmante lakay ou ki fè w ap devlope tout siy tankou se gason w ye, sesi sela. Donk fòk ou ale kay doktè. Pa ret chita, wi, m konnen gen bagay ki jenetik, ki familyal. Ou sòti nan fanmi ki gen anpil pwal sou yo, but gen yon nivo li rive ki depase. M di nou sa, li kapab yon sendwòm dè ovè polikistik, se kan yon seri ti kis k ap devlope nan ovè w. Donk kis sa yo menm, yo pral anpeche ou ansent. Mèsi anpil avèk ou menm ki te prete m tan w pou te gade videyo sa jiska lafen. E anplis m espere ke videyo sa pote yon bagay nouvo pou ou nan fanmi w e nan lavi pa w tou. Donk si w se fi oubyen menm si w ta gason, donk li pral ede w avèk patenè w, madanm ou, etc. Donk m espere ke w pral pataje videyo sa. Jan m toujou di l, ke w wè nesesite travay la nan kominote a pou pataje l. Pa neglije pataje sou Facebook, nan gwoup Facebook, pataje sou tout rezo sosyo yo, pataje sou YouTube e pa bliye kòmante videyo yo. Si w ta wè gen yon bagay nou ta dwe di nou pa di, add li nan yon kòmantè. Si w ta gen yon sijesyon ou gen yon bagay ou ta anvi di apwopo ou menm ki gen pwoblèm kis oubyen ou te gen yon trètman natirèl yo te fè pou ou, ou te gen yon lòt bagay, pataje l avèk lòt zanmi k ap gade videyo yo. Donk mwen menm mwen santi mwen kontan anpil anpil pou m te pataje videyo sa avèk nou jodi an. Mèsi tout moun, babay, n ap rewè ankò pou yon lòt pi bèl videyo.